Men non sòlda ki sot nan baz Manilo k al fè aksyon an. Genyen Kasindi, sot nan baz Manilo. Genyen Boulzo, sot nan baz Manilo. Gen Gary, sot nan baz Manilo. Gen Tètèl, sot nan baz Manilo. 4 sòlda. Genyen 4 sòlda ki sot nan baz Manilo. Genyen 5 sòlda sot nan baz Babekyou. Babekyou fè senkyèm sòlda a. Sètadi, Babekyou genyen 4 sòlda ki soti, e misye genyen 4 sòlda ki soti avèk li, plis li menm fè 5, plis misye gen 3, misye gen 5 sòlda ki soti avèk li, li menm fè 5, e Manilo genyen 4 sòlda fè 9. Nèg yo monte Dèlma 32 sou 3 motosiklèt. M ap bay enfòmasyon pou la repiblik. Epi Léon Charles vin pran nòt. E nou pa konnen kòman yo mennen ankèt. Mennen ankèt la pou nou. Epi pran nòt. Gen 3 motosiklèt k al fè kou a yè swa. Nèg yo pati a 11 è 32, y al sou 3 moto. Men nèg ki t ap kondi moto yo. Nèg ki t ap kondi moto yo, yo fò anpil. Se nèg ki ekstrèmman fò anpil, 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 anpil. Dakò? Genyen Gary, genyen Kasindi e genyen Tètèl. 3 nèg sa yo, yo konsidere yo, se 3 nèg ki konn gidon yo byen. Ki konn gidon yo byen sou moto. Yo pase Dèlma 6, yo pran Barbecue avèk 4 sòlda li yo. Fè 5. 3 moto, chak nèg sou 3, chak nèg, chak moto pran 3 nèg. Manilo gon moto kòs, se Kasindi ki t ap kondi l, Barbecue te sou moto Kasindi a. Te bon poz. Blan plis ke nou. Fòk nou pran kòm egzanp paske zansèt yo te pran plis ke nou. Nou fèmen je n sou tout sa nou wè ki koz tout reta yo. Kat diplòm nan men w pou travay fò w asepte vle ta yo. Yo pito ban n zam o. Barbecue te sou moto Kasindi an, Kasindi an soti nan baz Manilo e moto a s on moto kòs, se pou Manilo li ye. Moto a. Dakò? Se pou Manilo li ye. Mesye yo pa moute Dèlma 32 a zam manch long. Yo moute sèlman a 9 milimèt. Yo pa monte a zam manch long. Sa di, tout zam ou wè k touye moun yo yè swa la, se pa zam manch long. Se zam 9 milimèt. Zam manch kout. Dakò? Zam manch kout. Mentnan, lè yo rive Dèlma 32, gen yon sèten de Brezo. Bon, te m di pito, lè yo rive Dèlma 32, nèg yo kòmanse vide bal nan Dèlma 32. Ebyen, Barbecue ki te la an pèsòn, gen yon jenn gason ke m pa rive gen non misye, ki wè katouch ap kouri pasi pala, misye ap bat pou l sove po l, misye rantre anba yon mach eskalye, Barbecue an pèsòn al rale misye, mete misye deyò e fizye l. Barbecue te gen yon mayo ble sou li e mayo sa te gen san sou li. On ti poz. Ye yo ba nou djòb, yon peyi pa gen fonksyon kisa w vle n fè si n pa gen kòb. Leta peyi m yo, nou mechan, pouki limyè. Mwen m pat, mwen menm m jouk Canada m pat la podyab. Dakò? M pat la. Sitwayen an rantre, on jèn, Misye rantre anba on mach eskalye l al kache, Barbecue an pèsòn rale misye met deyò e tire misye. Barbecue te gon mayo ble sou li. E mayo sa a misye tounen sou e nan baz li a mayo sa a plen san. Dakò? Mayo a plen san. Nou di, mentnan, Gen yon bandi nan Dèlma 32. Bon, ki moun nan Dèlma 32 la ki konn yon patnè ki rele Eli? Misye gen yon ti non ki rele Eli. Ki moun nan Dèlma 32 ki konnen yon sitwayen M pa konnen se te yon sitwayen de Meplè, misye gen yon ti non ki rele Eli. Ki moun ki ka ban mwen non sa a? Mentnan, gen 3 moto m ni kale, se Kasindi, gen Gary, epi genyen donk ak Tètèl, se 3 nèg ki t ap manipile moto yo, ki t ap kondwi, e Barbecue te sou moto Kasindi an, moto sa a se pou, ebyen, Manilo Onkòs. Ebyen, Ti Eli, misye gen non Ti Eli, misye gen non, yon ti non ki rele Eli, li te akonpanye Babekyou, misye se nèg Dèlma 32. Dakò? Misye se nèg Dèlma 32. Sètadi, misye se nèg Dèlma 32, men misye nan baz Babekyou nan Dèlma 6. Misye te la li menm tou, paske nèg tande li. Dakò? Mentnan, gen yon sitwayen misye ta rele Brezo. Misye ta rele Brezo, misye toujou li menm konn vann kleren nan ri Odilon an, daprè enfòmasyon ke n genyen nan bò Ti Mamit. Dakò? Dakò? Daprè enfòmasyon ke m gen nan bon Ti Mamit, Brezo kadav. E ki moun ki touye Brezo? Se Eli touye Brezo. Paske lè misye konn vann kleren, e pa bliye nan 32 a yè t ap gen sa yo rele kesyon fèt. Donk, 11 è edmi an jeneral, bagay bonè. E si moun nan devan lakay li, bagay bonè. Dakò? Bon, Eli mande misye rantre. Eli mande misye rantre. Alò se pa, e pa, tout moun ka rele Eli, men m ap pale de Eli ki ak baz Barbecue a. Tout moun mande misye rantre. Dakò? E lè misye ramase zafè l, e patnè ki rele Eli a, ki gen ti non ki rele Eli a, wè Brezo gen kontwòl li, li bay Brezo on bal nan tèt, li kadav Brezo. Dakò? Misye kadav Brezo. Brezo mouri. Yeah. Mentnan, nèg yo ri Monegre, yo vin pa gen kontwòl tèritwa ankò. Se yon kesyon de zam y ap voye, se yon kesyon de zam y ap voye, se yon kesyon de katouch y ap bay. Dakò? Se yon kesyon de katouch. E m ap vini pou m di w kòman Antoinette Duclaire a Diego fè mouri. Epi Max Nol, kòman misye fè mouri. On ti poz. Yon pa fè fòs nou mechan Pouki w ba jèn yo zam o wi nou mechan Pouki w devye avni jèn yo nou mechan Ou antere sekirite pou ensekirite prime Ou antere edikasyon pou gangsterizasyon Leta peyi m yo nou mechan O wi leta o nou twò mechan. Nou tèlman mechan, n ap detwi vi pou on senp ti ka. Kòman n santi n lè n pran plezi n revoke pawòl sendika. Revandike yo ba n bal tèt, lè n vle rive yo pa ba n èd. Pou sa n fè k bon yo pa ba n chèk. Yow, strès ak lavi chè fè figi n di san n pa aje. Premye pèp nwa k endepandan, men se sou fatra n ap mache. Pandan jenès la pase tray, menm wè bandi ap soulaje. Nou anvi viv, nou anvi trip, nou anvi fyè tankou tout pèp. Kounya n gran. Bon! Mentnan, nèg yo kòmanse vide bal nan 32 a san gade dèyè. E se sa lè nèg yo tounen nan baz la, nan baz Manilo, gen yon bandi nan baz la ki rele Bwa. E m konnen Manilo ap tande emisyon an la. Manilo! Mani! Mani! M konnen anndan vant ou tande apa. Son vòlò w ye, son asasen ou ye. Ebyen, ou konprann? Mwen m di nou m gen kontwòl nou. Mentnan, lè nèg yo tounen nan baz la, gon bandi nan baz la ki rele Bwa. E gon bandi, misye, avèk Manilo, nèg yo chita la an jeneral, y ap bwè, epi mesye k t al fè kou yo ap eksplike kòman sitiyasyon an pase nan Dèlma 32. Mentnan, kòman Antoinette Duclaire li menm fè mouri? Pa bliye, medam, mesye, Kriswa, se la dam sa a enfòmasyon ta rete. E Kriswa li menm, li sou tèt Dèlma 32, lè w pase sou pon Odilon an. Mezanmi, Kòm mwen m pa konn anndan sa trè byen, se nou k ka di m èske se verite. Dakò? Paske mwen m pa konn anndan sa trè byen, se nou k pou di m, Kriswa sou tèt Dèlma 32, lè w pase, m te ka di w sou pon Odilon an. Èske se verite? Paske m pa konnen Dèlma 32 byen. M ka menm pase la m pa twò konnen. Ou konprann? Paske mwen menm, lè m ap mache mwen menm, oubyen lè m ap kondwi motosiklèt nan Pòtoprens, m pa byen konn ri. Se kote m pase, m bezwen rive, m rive. Dakò? M bezwen rive. Bon, kounye a, kòman Antoinette Duclaire fè rive mouri avèk Diego? Mezanmi ale anba YouTube lan ou mèt depoze sa w genyen, genyen tou cash app Zelle 305 305 04 54 ou mèt depoze sa w genyen sou sa e fè l pou nou silteplè. E gon zanmi la ki di m wi tem pran zanmi sa mwen. Alo bonswa. Bonswa PDG, m pa rekonèt ou men ou konn sak pase? Wi. M pap ba w byè, m ap ba w konyak dò. Ou konn sak rele konyak dò? Ou gen dwa google li, w ap wè pri l tout bagay. Mèsi anpil. Mèsi pou plak dò a. Mèsi anpil. M gen pou m voye w yon konyak espesyal pou ou, l rele konyak dò. M ap enpòte l dirèkteman de la Frans. Mèsi anpil, mèsi anpil, anpil, anpil. Bon, la a m deja gen yon kado. Bon kouraj epi sa ke map fè w konnen tout moun ou wè kap joure w yo sa se pi bon fanatik ou genyen paske si yo pat fanatik ou yo pa ta pral gade. Se vre, se vre, se vre. Sa pa okipe yo, pa okipe yo. Bon, map vin sou manman penba a, mèsi anpil. Se pi bon zanmi w, se pi bon fanatik ou genyen. Si yo pa tande w, yap malad. Efektivman, ben wi, malgre yap joure yo vin tande m. Pa okipe yo. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, e m ta renmen yon moun rele m la pa pou l di m an jeneral èske m fè manti, paske Kriswa se sou tèt Dèlma 32 lè w pase pa lè w pase sou pon Odilon. E ki moun ki ka ede m e konfime sa a? Paske ou konnen mwen m pa konnen. Paske anvan m vin sou kesyon e Duclaire la, m bezwen pou moun di m pa egzanp, e ou mèt rele mwen, Paske si w konn Dèlma 32 byen an jeneral, e wa eksplike m, paske se sa enfòmatè m ban mwen, e Dèlma 32 li sou tèt, e Kriswa sou tèt Dèlma 32 lè w pase e sou pon e Odilon. Si gen moun ki genyen enfòmasyon sa a, ebyen ou mèt rele m pou ban mwen l, paske mwen m pa twò konnen e Dèlma 32 twò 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 byen medam mesye. Bon. Antoinette Duclaire. Antoinette Duclaire se yon dam ki trè rekoni. Yo konn machin ni. Yo konnen l e yo konn machin ni. Eske machin sa a li te ladann nan se pou li? M pa konnen. Men se yon dam ke yo konnen. M pa konnen si machin nwa sa m te wè a se pou li. Men il est certain que, il est clair que e te m pran zanmi sa pou mwen. Alo bonsoir. Kot Delma 32 ye? Kot Kriswa e Delma 32 kote li ye? Lè w sot bò televizyon nasyonal. Ok. Ou antre, ou antre, ou kite Odilon. Depi ou kite Odilon, ou moute ou rive nan ti mache ki sou pwent 32 a. Depi ou vire a dwat ou, ou desann e nan Kriswa w ale. An sa vle di ke, sa vle di ke la se yo byen di vre? Lè m di Kriswa sou tèt Dèlma 32 a. Wi se ke, e pa yo menm jan sou pon ta, yo ta dwe pran taksi, w ap vin sou tèt 32, ki Odilon. Epi w di taksi a pran ladrès la byen, epi w di l antre Kriswa epi 32. Enben ou fini wi. Mèsi anpil frè m. Ayayay! Bon! E sa frè m, kenbe la gason m, kenbe la mèsi frè m. Bon! Se je m te vle konfime sa enfòmasyon a ban mwen an. Bon, bon bagay. Bon! Mentnan, Antoinette Duclaire se yon dam ke yo konnen trè byen, ki pase de prezantasyon, se yon jounalis, se yon militant politik, se yon fanm trè onèt, yon fanm trè kredib, yon fanm ki gen fanm nan fanm ni, se yon fanm an jeneral moun apresye, se yon fanm moun renmen pou kouraj li, pou konviksyon l, detèminasyon l. Kòm fanm ki kenbe diyite l, e tankou Nerline Vacour, tankou on fanm ki rele, m te ka di w ki gen fanm nan fanm ni, ke m pa konnen n, ki rele Sara Pwason. M pa Sara Pwason, m pa konnen n mwen, m pa konn Sara Pwason. Men, lè fanm nan fè on bon bagay an jeneral, lè l gen jèvrin, m di l gen jèvrin. Sara Pwason, de pitit Desalin, ebyen, m salye w. Bon. Mentnan, yonn nan kesyon m poze enfòmatè a, se kòman Antoinette Duclaire te fè sou plas. E èske se rive li te vin rive a bou pòtan? Donk, mwen poko. Se sa. Mèsi, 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 mèsi. E m pa konnen se te a bou pòtan li vin rive. Mentnan, lè machin nan rive, mesye yo kanpe machin nan. Yo rekonèt e Duclaire Antoinette trè byen pase Diego. Dakò? Paske Diego se yon jounalis sèt, men e Antoinette Duclaire li pran plis angajman politik. Dakò? Antoinette Duclaire pran plis angajman politik. E se pou sa l parèt plis koni. Tout ti bebe nan manmèl pa ka di m ke w pa konnen Antoinette Duclaire. Dakò? Klè. Lè yo wè se Antoinette Duclaire, e Antoinette Duclaire mouri, se pa li yo t al touye. Se pa Antoinette Duclaire yo t al touye. Non. Paske se verite m ap bay, m ap bay tout sa k verite dan la repiblik. Theriel Thelus bon bagay. M ap bay tout sa k verite nan la repiblik. Mèsi anpil, gen yon zanmi ki di mwen, wi se vre, e kriswa sou tèt Delva 32. Bravo. Mentnan, lè machin nan rive, yo stope machin nan. Lè yo wè gade, yo wè se Antoinette Duclaire. Yo konnen Antoinette Duclaire ka toujou al bay eksplikasyon, al pale sou koze a. Sa ka rive ke Antoinette Duclaire gen de zye ke l ka konnen. Yo tire Antoinette Duclaire nan machin nan. Lè yo fin tire Antoinette Duclaire, mesye yo vire. Epi Diego ki te nan machin nan tou, misye rele anmwe. Lè misye rele anmwe, lè sa a, mesye yo retounen, yo tire Diego. On ti poz. Moun, li lè li tan pou n sispann trete n tankou bèt. Yo ba n plis zam ke sa k lekòl. Gad eta li, se kafou fèy. Kounya n pral di m se sa k lekòl. Pa bò isit, pa gen lavi, pitit sanwèt, y ap fè abi. Kounya li lè pou n reyaji, n gen plis pwoblèm apre lapli. Leta peyi m yo, nou mechan. Pouki linyon pa fè fòs, nou mechan. Pouki w ba jèn yo zam, o wi, nou mechan. Pouki w devye a. Sa k dwòl nan kesyon an, Dakò? Sa k dwòl nan kesyon an, genyen polisye ki enplike nan masak ki fèt Dèlma 32 a. E m ap bouske non yo, fò m jwenn non yo. Gen polisye ki enplike nan masak 32 a. Mentnan, lè yo stope Antoinette Duclaire, yo konnen se li, e Antoinette Duclaire pa menm pale a mesye yo. Daprè sa yo vin rakonte bòs yo. Daprè sa yo vin rakonte bòs yo, Antoinette Duclaire, Raline Valcourt, kouraj. Tout moun kouraj. E mwen te di sa avantyè e m di sa yè, manman pitit mareren fenk kare moun pral nan simetyè. E m te di, apati fen jiyè rantre out, manman pitit mareren, sa k ka pati pati, sa k ka vole vole. Ok? Antoinette Duclaire pa rache on mo avèk mesye yo, paske se kòmsi l vin parèt a bou pòtan a aksyon an. Mesye yo, yo deside ouvri pòt la, yo tire Antoinette Duclaire nan machin nan. Lè yo fin tire Antoinette Duclaire, si Diego pa kriye, Diego pa t ap mouri. Paske mesye yo, an jeneral, pa konn vizaj Diego twò twò byen. Daprè sa mesye yo vin rakonte bòs yo. Dakò? Daprè sa mesye yo vin rakonte bòs yo. Men yo konnen Antoinette Duclaire ki nan radyo toutan, ki nan RSF. Ou konprann? Li nan manifestasyon. Se yon fanm an jeneral, se yon fanm peyi a pèdi. Se yon fanm peyi a pèdi. Se yon fanm moral peyi a pèdi. Se yon fanm total peyi a pèdi. Se nòmal, Depi n ap pran fatra met sou pouvwa, n ap pran delenkan met sou pouvwa, n ap pran kaka bèf met sou tab, se nòmal. Se nòmal. Se de chawonya nèg yo ye. Se de pouriti nèg yo ye. Men se nòmal. Nou pa ka gen lòt rezilta ke sa. Yo fin tire Duclaire, epi l kouche sou kousen machin nan. Diego vin pa ka sipòte sa, misye rele anmwe, nèg yo retounen, yo tire Diego. Te bon ti poz. Jèn yo nou mechan. E m pral di nou kòman Maxnol, ki se frè Rutshelle la fè mouri. Ha! Ou antere sekirite pou ensekirite prime ou antere edikasyon pou gangsterizasyon leta peyi n yo nou mechan o wi leta o nou twò mechan. Ou mechan ou pa manje se vale w vale wap mande m pou m pale ba wap kale m pou pale m pale map pala pa pale ta map mete kò m aleka se nòmal pou m pale ka w se ou ki koz nou anreta si m ta teste konbyen moun ki pa kwè nan ou m ka depase 3 ka pou ka nou gagote nou radote nou menm separe bwat leta yo ren pou ren ou menm bay zam si n lonmen non mal pou n tonbe nan tou polisye pa ka touche pandansetan bandi ap resevwa lajan amerika mouche leta. Maxnol, e pa bliye an jeneral, gon polisye m pral site la a, polisye sa a li menm, m ap mande lè va gen peyi, yo sipoze rele misye nan enspeksyon jeneral, ya va tande l. E lapolis, lajistis osi va tande l lè nou fin derasinen fatra k rele Jovenel la. Jovenel son fatra, Jovenel son kokorat, Jovenel son bandi, Jovenel son pourriture, Jovenel ak tout ekip phtk a, yo se charognard! Nou pa ka gen lòt rezilta ke sa n ap gade la. E moun fenk kare mouri nan peyi a. Wi, se moun fenk kare mouri nan peyi a. Mito non! Te m bay e Fanel e Fanel kòman w ye? Nan nou la nap gade piti piti. Fanel ou konnen m ou konnen m poko ka pran apèl men fò m ba w mo paske m pral bay kòman Max Nol fè mouri e frè frè Rutshelle la. Tout afè e sèl sa m Tan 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 m on segonn tan m on segonn tan m on segonn tan m on segonn alo bonswa. Wi bonswa. Wi frè m. Monchè mwen menm sa ke m vle di nèg yo. Non kamarad kamarad liy lan poko ouvè liy lan poko ouvè m poko ouvè liy lan lè liy lan ouvri wa rele mèsi frè m mèsi anpil wi Fanel. Wi e sèlman sèl sa map di moun kap joure anba live yo pa bliye lè Evelyne Sincère te mouri se gras avèk pdg Azael ki te mennen ankèt ki te pèmèt yo te pran bandi ki te touye Evelyne Sincère. Pa okipe yo, pa okipe yo. Sa vle di ke e travay sa lap fè la e se pa yon travay ki osi fasil. Gang kap joure anba live anba live yo sispann joure piske yap rive sou ou piske misye mennen bon ankèt, ankèt li ap abouti nan jou ki pral vini la yo anpil moun pral anba kòd. Anpil moun pral anba kòd. Wè map di w, gon polisye misye rele Sanon Gary. Sanon Gary m pa konn misye. Men non misye ta site kòm on polisye move je. Mwen menm, mwen pa konnen misye an pent an penti. Wè, m pa konnen nan pent an penti, men misye, e, ou konprann, son nèg an jeneral, e, fòk yo ta kesyone. Antoinette Duclaire, li fè pati yon òganizasyon ki rele Matris Liberasyon. Èske se yon pati politik ye? M pa konnen. Paske m pa twò konn tout pati politik yo. Èske se pati politik? M pa konnen. Èske se yon òganizasyon? M pa konnen. Matris Liberasyon. E misye genyen de trè bòn relasyon avèk Don Kato. E se bon zanmi Don Kato. Sa di, depi yon moun, m te ka di w bon zanmi Don Kato, E Marie Antoinette Duclaire, oubyen Antoinette Duclaire, ki gen non Netty, konn pran dè zangajman piblik. Antoinette Duclaire konn pran dè zangajman piblik pou peyi a. Erezman, ebyen bandi pouvwa a manje l. Dakò? Bandi pouvwa manje l, men le combat l ap toujou kontinye dan la repiblik. L ap toujou kontinye dan la repiblik. Kòman Maxol, Maxnol fè mouri? Maxnol, se frè Rutshelle. Alò, e mwen Rutshelle li menm li sot on tweet. E tweet li soti a pèmèt ke m al mennen yon lòt ankèt paske se dènye moun m al mennen ankèt sou li. Se Maxnol. Maxnol mouri yè swa. Misye te sou yon motosiklèt. Misye te akonpanye de 2 zanmi sou moto a. Dakò? Youn nan nèg ki te akonpanye Maxnol yo, misye rele Chaben. Chabon, Chaben mouri. Te bon ti poz. Men m pral bay detay sou li, fò m bon ti poz. Sa, mwen renmen sa anpil. Sak fè n mechan konsa? Prèske pase tan nan aprann men pou n drop son traka. Ou fin koube ou jwenn pouvwa ke wede n se dandi sa w vle pou n bandi tou ou fouye n koupe n kou patat ak kann ou pa gen sèn pou tann. Nou mechan, pouki linyon pa fè fòs nou mechan, pouki w ba jèn yo zam o wi nou mechan, pouki w devye avni jèn yo nou mechan. E Cash App la se 305 305, 305 305 04 54, Cash App Zelle, epi ou menm ka ale sou YouTube la tou e depoze kèlke choz. Nou salye tout moun k ap koute emisyon sa, kèlkeswa kote ou ye, nan peyi Lèzetazini, e Brezil, Chili, donk Argentine, Gwadloup, Giyàn Fransèz, e Brezil, Lafrans, tout fanmi m ki an Frans yo, e tout kouzen kouzin mwen yo ki Lèzetazini, Florid, tonton m ki Florid, kenbe la pa lage. E kouzen m ki Brezil, kouzen mwen ki Chili, kouzin mwen tou ki Brezil, mwen salye tout kenbe la pa lage e m salye gran frè m Jean Ronald Julméus k ap viv Monreyal, m salye Molot Gracia frè m, e m salye tout moun k ap koute emisyon sa a kèlkeswa kote yo nan larepiblik. Mentnan, Maxnol, kòman l mouri? Maxnol te sou motosiklèt, Maxnol vin parèt a bou pòtan aksyon an. Se nòmal, se kote k t ap gen aktivite, ap toujou gen de moun ki frekante l. Yo 3 sou moto a, sof ke m pa konn kiyès ki t ap kondwi moto a. Men, yonn nan zanmi ki te sou moto a avèk Maxnol, se yon patnè k rele Chaben, misye mouri. Dakò? Misye mouri. Mentnan, lè yo stope nèg yo, e nèg yo vin sou men yo, yo vin konprann ke gon kou k ap fèt la a, ke yo pa twò konprann. Ben, èske mesye ki sou motosiklèt yo, an palan de Maxnol e 2 zanmi l yo, ka gen vizaj ke yo konnen nan aksyon an? M pa konnen.